Ok, e m ta renmen konnen, moun k ap gade yo ta renmen konnen tou, èske Bedjine poko gen yon relasyon avèk yon atis maskilen e nan HMI la? Bonjou ou bonswa zanmi m, pran sa k ap bon pou ou a. Jodi a nou tounen lakay ou pou nou vin pale w de Bedjine. Anpil moun t ap poze kesyon èske Bedjine a Kadilak ou pa mezanmi nouvèl la fèk tonbe li cho epi tou m tou kwit li ba nou. Ebyen avan w ap abone peze klòch notifikasyon an e malgre w te abone gade pou w wè si w peze klòch notifikasyon an deja pou w peze l pou videyo yo ka rive jwenn ou a lè. Ebyen zanmi m, m pral kite w gade Bedjine k ap reponn kesyon sa a, Èske li a Kadilak ou pa, ki relasyon amourez li? Gade videyo a. Bonswa tout moun e byenvini sou Pale Anpil Show e nou avèk yon atis ke w renmen anpil, atis sa depi w wè l w ap kontan wè l paske moman an e pou li l ye. Atis lan ki se Bedjine. Deja m di Bedjine welcome, Bedjine sa k ap fèt? Bonsoir, bonsoir tout fanatik Bedjine, depi nou wè vizaj sa nou konnen l pa lòt ke atis pa nou an, e espesyalman bonsoir avèk tout moun Gonayiv, m kontan la jodi an sitou pou m vin jwe nan Auberge Pont Godin epi m kontan tou pou m fè ti show sa ansanm avèk nou. Ok, e kòman w santi w pandan se tan ke w vin nan vil Gonayiv, kòman akèy la ye? M santi m trè byen. M panse moun yo byen akeyi m. Premye bagay ki te fè m santi m byen, se paske m santi m lakay mwen. Se lefè ke mwen santi m lakay mwen. M panse tout kote nan peyi Dayiti, se lakay nou, m santi m alèz e ke moun yo byen resevwa m. Donk, yo te pare tou, yo konnen y ap resevwa yon fanm tankou m tou. Donk, se nòmal. Aktyèlman, nou prale nan karyè pa Bedjine. M panse ke kòman feedback yo ye avèk dènye mizik ke ou lage avèk Kadilak la la? Bon, jan tout moun ka remake l, feedback lan trè trè pozitif. M panse depi sou 3 jou nou atenn 1 milyon views. Donk se pa ryen. E epi m panse diran 2 semèn nou te gentan avèk 3 milyon, vin kouri nan 4 milyon la. Donk sa pwouve ke fanatik yo renmen travay ke n ap fè an, ke fanatik yo t ap tann nou, te swaf nou, ke fanatik yo ap apresye, ap konsome travay nou yo. M panse feedback lan trè pozitif. Ok, e men èske se mizik sa, dènye mizik sa ki mizik prefere w paske ou soti plizyè mizik avèk Kadilak, e padon, e èske se dènye mizik sa ki prefere w? Bon, m pa vrèman gon mizik prefere non paske w konnen mizik se kòmsi se pitit yo ye, se kòmsi se yon manman, nou pa gon pitit nou vrèman renmen pase lòt, m renmen tout. M renmen tout mizik yo paske tout se de seri de mizik kote ke m ap degaje dè emosyon, m ap pale reyalite fanatik, reyalite tout moun, m ap aprann fanatik mwen de seri de bagay, donk m panse m renmen tout mizik mwen paske m pa chante nenpòt kwa. Ok, e m ap gade Ticket Magazine, m wè ou pa nomine pou ane a. Kòman w santi w lè w vin wè sa, wè ou pa nan lis lan? Ou serye? Non, m oblije poze kesyon. Se kòmantè yo m wè ki fè m poze kesyon an. M santi m, m pa santi m mal. Rezon koz m panse. Ki reyaksyon? Ki reyaksyon? Nenpòt bagay. Non, fòk ou di bagay yo. Ki reyaksyon lè w wè sa? Bon, sa m ka di, m panse, bon, yo granmoun, se yo k ap bay, se yo, si yo, si m te merite l, petèt yo te ka ban mwen, men sèl sa m te remake, m te remake gon manifestasyon k ap fèt anba bagay sa, donk sa te fè m trè fyè, sa te pwouve ke moun yo, moun yo renmen m, moun yo kon, dèfwa gen de seri de bagay ki ka petèt pa fèt, men fanatik yo montre ke si yo te kapab, si yo te nan posiblite, yo t ap fè li. Lè m t ap swiv manifestasyon ki t ap di konsa, kot Bedjine, Bedjine travay, Bedjine fè, donk pa gen okenn pwoblèm avèk sa, e pa sa, e pa de lane an vrèman ki pwouve ke atis lan travay vrèman. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske m se youn nan atis feminin ki fè plis travay pandan ane an. Donk, se pa sa ki pwouve l vrèman paske m gen atis m fè bri pase yo, donk ki la. Si m pa la, se ke yo twouve ke m pa merite, donk se sa. M pa gen pou m santi m anyen, m jis gen pou m kontinye travay pou fanatik, m pa fè mizik pou m jwenn de lane. M ap fè mizik pou m fanatik, pou m satisfè fanatik mwen. M ap fè mizik tou paske m aple pou m fè mizik, paske se pa yon bagay m jis wè moun ap fè m fè, se yon bagay m fèt avè l, m grandi avè l, e m pase plis tan avè l pase mennaj mwen, donk se pa yon bagay konsa konsa. Ah bon, ah bon, ah bon, ou pale de mennaj la. Non, ou pale de mennaj, men èske ou ka di moun yo non mennaj ou a? Se yon figure de style m itilize. Se pa vrèman mennaj mwen non, se pou m pwouve w kijan m pase anpil tan avè l. Ou konprann? Se pa, sa pa vle di se yon moun ke m genyen m pase plis tan. Sa vle di ou pa gen mennaj aktyèlman la? Non. Ok. Men ki konsèy w ap pote pou staff Tikè? Ki konsèy m ap pote pou yo? M renmen yo anpil, kontinye, kontinye fè sa y ap fè a, tout sa y ap fè se nan enterè peyi a, nan enterè tout ayisyen, tout atis ayisyen, ke m ta renmen pou yo kontinye travay, ke Bondye ba yo plis posibilite pou yo fè pi gran toujou ke sa y ap fè a. Sa ka rive yon lè, se pa de lane yo jis bay, yo rele atis la, yo ba l yon gwo, yon gwo, yon gwo twofe. Donk, se sa, kontinye, rete sou menm lanse a. Ok, e poukisa nou pa jwenn yon feat Bedjine avèk yon atis feminen nan HMI la? Sa ap vini, tout bagay pa ka fèt yon sèl kou. M panse à l'avenir n ap. Kiyès ou fikse? M pa fikse pyès atis paske nou pa gen yon sèl grenn atis ki bon. Mwen menm pòt mwen ouvè pou tout atis ki ka travay, tout atis ki gen talan, ki ka travay. Sa sèlman, depi moun nan gen talan, baton chokola. Ok, yon ti kesyon trè senp. E kisa w panse de Ruth? De kiyès? Rutshelle. Se yon trè bèl ayisyèn, se yon bèl atis, se sa? Ok, e m panse ke kounye a la, egzakteman, ou pral di moun yo kilè y ap jwenn yon nouvo mizik nan men w. Bon, m pa ka anonse kilè m ap, y ap jwenn nouvo mizik la, men m panse trè, apre kanaval sitou, nou pa ka pa jwenn yon travay Bedjine paske se travay nou te pwomèt, se travay n ap travay. Ok, e ba yon konsèy avèk jèn atis ki poko, k ap lite, ki poko ka pran elan. Konsèy, konsèy, se jis renmen, premye bagay, renmen sa w ap fè a, pa fè l pou fè paske w wè moun ap fè l. Jis fè sa w renmen, chak moun gen yon bagay yo ka, yo ka fè. Petèt ke mwen menm m ka chante, m chante, men ou menm ou gen dwa se mekòp ou ka fè, ou gen dwa se danse ou ka danse, jis fè sa w renmen epi, epi goumen pou li, kèlkeswa bagay yo difisil, pa lache, n ap rive kote nou prale a kanmenm. Paske mwen menm, avan, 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 avan sa m te pase anpil, m te pase anpil, m te fè anpil move eksperyans tou, men m te toujou kenbe, m te toujou kontinye lite, paske m te kwè ke m ap rive, ke m ap, m ap rive an se ki bò l ye? Rive an se fè fanatik, plis fanatik tande m kèlkeswa nan peyi fanatik lan ye, ayisyen an ye pou l tande Bedjine, pou l mizik Bedjine frape l. Menm si l pa ta gen chans tande mizik lan, men yon moun ap pale de li kanmenm, paske pa rapò avèk sa m ap chante yo. Donk se sa, konsèy lan se kontinye travay, kontinye goumen pou sa nou renmen. Ok, lè w wè pòs Roody Roodboy fè a, kòman w santi w? Ki reyaksyon pa w? Pòs Roody te fè dènyeman an la. Pale anpil cho! M renmen kesyon w wi. Son m ap santi m byen, nenpòt atis ap santi l byen paske se yon atis ki bay yon verite. Pa gen anyen, pa gen anyen mal nan sa l ap di an, sa l ap di an se verite. Li jis wè petèt sa ke yon moun gen dwa pa gen yon èy pou l wè vrèman, ki, e ki pral fèt vrèman. Donk m panse m santi m byen, nenpòt atis ki te nan plas mwen t ap santi l byen, m ap tou pwofite salye e felisite bèl atis sa. Ok, e m ta renmen konnen, moun k ap gade yo ta renmen konnen tou, èske Bedjine poko gen yon relasyon avèk yon atis maskilen e nan HMI la? Non. Sa poko fèt? Non. Pinga w bay manti non. Ok, pa gen pwoblèm. E m panse nou rive nan moman. Ou t ap di yon koze? Non, jan m te di nan SPK. M bliye pou m te di l menm jan. Ok, pa gen pwoblèm. Men pa gen k ap file w. Mèt lage l jan l ye a. An serye, yon atis pa t ap file m? Oh, si m t ap, m t ap depase file cheri. Men gen kesyon fò w pa poze. Non, m panse w te ka bay yon youn oubyen de. Èske ou menm ou t on atis ou pa t ap file m? Pa gen rezon pou sa? Yeah, yeah, yeah. Ou s on bèl fanm. Mèsi. Ok. Se t on plezi e m ap envite tout fanatik Bedjine, menm si w pa fanatik Bedjine, vini aswè a nan Auberge Pont Godin, nan pisin nan, m ap tann ou paske w ap satisfè kanmenm. Ou gen dwa pa renmen Bedjine, men w ap renmen wè m kanmenm paske gen bagay pou wè. Bon bagay. E, ok, m panse n ap kwaze yon lòt fwa. Mèsi bokou. Ok, e show sa rann posib avèk Biko Authentique, Dal, epi Big Deal Transfer. E n ap kwaze yon lòt fwa.